Lè w bay, ou bay pou sipòte predikatè misyonè, pou sipòte moun k ap beni w. Paske prensip benediksyon, ou konn kòman l ye, lè yo fin beni w, se pou beni moun nan an retou. Chez les Africains, men kòman l ye. E m te fè yon eksperyans nan yon legliz Ayiti. M te sezi wè sa. Ou konn kòman l ye? Pandan predikatè ap preche, pastè ap preche, l ap beni w, ou santi w beni, ou deplase w vin mete yon ofrann espesyal, ou beni l an retou. Ou pa konn metòd sa? E pa mande m ap mande w non, m ap anseye w. Paske fòk ou beni moun ki beni w. Paske lè w beni moun ki beni w espirityèlman, w ap atire benediksyon materyèl sou ou e benediksyon espirityèl.